Atansyon, atansyon! Pato avèk Plouto ap prezante n distraksyon manman avèk pitit. Jodi a, nan jwèt sa, nou genyen Pato ki pral chante pou nou, ki pral mete animasyon nan jwèt la. Ann tande Pato k ap mete animasyon pou nou. Aye! Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Distraksyon manman avèk pitit la. Jodi a nou pote yon lòt ti jwèt pou ou. Otrefwa nou te pote 3 premye videyo ke nou te pote yo. Se te gen pinisyon, ne? Jodi a se pa pinisyon ki pral gen, se prim. Distraksyon manman ak pitit ap bay prim. Nou pral gen pou nou jwe. Nou pral gen yon garaf dlo ke nou pral vire. Moun ki konsegi fè l chita, retounen sou pye l jan l te ye a, ap ganye. Moun ki pa genyen an, li p ap fè anyen. Moun ki fè l kanpe sou pye l, ap ganye yon prim. John, salye moun yo. Bonjou, bonswa tout moun. Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Jodi a nou pral prezante distraksyon manmi, manmi, pitit. I nan distraksyon sa, nou pral wè ki moun k ap bay po a. Moun ki e ha po a, p ap gen anyen, p ap rete san anyen. Men moun ki asèpte l ap gen yon prim ki se yon. Ap ganye yon prim. Wi, yon prim. Ok, prim sa se yon sipriz li ye. Nou p ap revele l a piblik la. Sèlman ke lè nou ganye. Ok? Wi, nou pral revele lè nou ganye. Pou nou kòmanse jwèt sa, otrefwa nou te genyen kòm asistan nou, sèl Plouto ki t ap asiste nou, ki t ap di entèl, se ou ki pèdi, wi, aksepte ou pèdi. Men jodi a, pou pi piti nou genyen de lòt asistan k ap asiste nou nan jwèt sa. Non sèlman k ap asiste nou, e y ap mete animasyon pou nou tou. Nou gen towo sa a, men ki se sèl jij. Sèl jij k ap pote jijman nan jwèt sa. Jodi a epi k ap asiste nou, k ap wè ki moun ki genyen, ki moun ki konsegi fè garaf la kanpe sou pye li, oubyen bidon dlo a kanpe sou pye li. Apre sa, nou genyen Pato, non sèlman k ap asiste nou, k ap mete animasyon. Ebyen, san pèdi tan, nou pral pati. E m ap mande w yon favè. I ti videyo sa yo lè nou fè yo, ok, nou fè l nan sousi pou nou kapab distrè pitit nou. Lè m di w pou nou kapab distrè pitit nou, pou m kapab distrè pitit mwen. Ok, m ap mande w silvouplè, a chak fwa ti videyo sa rive sou ou, pa neglije kite yon like pou John. I kòmante, ede nou pataje distraksyon manman avèk pitit la. Paske lè m di w nou fè li pou nou jwe avèk pitit nou an, e ou konnen, lè ou gen yon sèl pitit ki pa gen lòt pitit ansanm avèk li, pafwa li bezwen moun pou li fè ti jwe li. Ebyen, nou menm granmoun, nou oblije fè tèt nou fè. Se tankou se yon timoun, nou pa timoun vre non. Granmoun nan pa tounen yon timoun. Men nou fè li jis pou nou ankouraje pitit nou, pou nou mete pitit nou nan yon anbyans. Apre ke tan nou fin pase deyò, e li menm pase tout tan l deyò tou, lekòl, fè tout jounen lekòl, e lè nou rankontre, nou chwazi yon grenn jou nan semèn nan, pou nou bat, pou nou fè yon bagay, pou nou pote yon bagay, pou nou ede li, divèti li an pati, ok? Menm si se pa an tout entegralite, men an pati, li distrè li ase byen avèk divètisman sa. E m ap mande w silvouplè, e si w ta renmen videyo sa, lè li rive sou ou, e like, kòmante, pataje. Sa p ap koute w yon goud pou fè sa. Se sèlman pou kapab ede nou fè pi plis moun wè e kòman nou ap divèti nou antre nou. Ok? John, kisa w ap di moun yo pou nou kòmanse jwèt la? Kiyès k ap genyen? Ann mande Pato kisa l panse. Pato, Kisa w panse? E kiyès ou panse ki ap genyen jwèt sa a jodi a? O plouto, ki moun ou panse ki ka genyen? Ok, plouto. Se mwen menm, mwen menm, m kore, m kore manmi. Se manmi k ap genyen jwèt la jodi a. Se manmi k ap genyen l. Kòm dabitid manmi toujou genyen, se manmi k ap kontinye genyen jwèt sa a. Kòman ou ka fè, kòman ou oze ou di sa? Si w panse ke prèm sa pral rete pou ou, ou dwe bliye prèm sa. Epi, kòman, ki istwa sa de manmi pral genyen an? Se mwen menm ki pral genyen. M ap poste ke mwen menm ki pral genyen. Pè Leyon di silans! Silans! A kondisyon se aprè jwèt la fin jwe n ap konnen kiyès ki pral genyen. Bravo, Pè Leyon, bravo! Nou p ap goumen non, sèlman n ap asiste jwèt la pou nou tann lè jwèt la fini pou nou konnen kiyès ki pral genyen. Sèlman jwe san fè koken. Ok, nou p ap goumen, men mwen ki pral genyen, sonje sa. Pou nou kòmanse, nou genyen Pato ansanm avèk nou. Non sèlman Pato ap asiste nou e l ap mete animasyon. Ok, kounye a jwèt la pral kòmanse. Pato non sèlman ap asiste nou, ap mete animasyon sou moun yo. An nou swiv ansanm avèk nou kiyès ki pral ganye jwèt sa pou le moman. Nou pral pati. Nou sonje jan m te di nou sa? Moun ki fè bidon dlo sa tonbe sou pye l ankò, moun ki fè l tounen nan stil sa, se li k ap pran pi gwo prim nan. Paske dezyèm prim nan se yon prim konsolasyon ke l ap ye. Premye prim nan, l ap pi gwo ke dezyèm gayan. Ok, n ap pati. Kòman pou m fè l menm la? Oh, men jwe w ap jwe, e pa mwen k montre w sa pou fè. M te vle. Ah. Ouh. Oh. Oh! Non, manmi, non, non, vale, non, vale, non, vale, manmi. Ou te fè konsa, men ni, ou te fè konsa, men ni. Non, ou te fè konsa, men ni. Non, vale, manmi. Non, vale. Wi, non, vale. Ou te fè konsa, ou te fè konsa, epi ou te kanpe. Ok, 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 bye. Bye. Wè, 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 m pa nan koki kounya. Ok, ok. Wè, m gen Ok, John, bye, bye, bye. Nou wè li, Kibi? Nou wè li? Poukisa w pa kenbe la? Yes! Yes! Ok. Men twa! Nou mete li. Ti boutèy plat la pran. Pòch nou. Bon la. Ay, m fè la fè kòman? Oh, oh, pa. Mwen ki bon toujou. Yes. Mwen k ap pran dezyèm prim nan. Non, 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 non. Pèdi, pèdi, pèdi. Non! gen rezon. Animasyon, animasyon. Wee! Vin di babay, John. Babay. E apre babay la, kisa w ap di moun yo pou yo fè? Enskri nan kanal la deja, like, epi n ap pote plis videyo. Jenji, mèsi anpil. Mèsi a ou menm ki pral gen pou asiste. Mèsi a ou menm ki te asiste deja, ki te like, ki te kòmante. M ap mande nou kontinye, kontinye ede nou e pou nou kapab pote plis videyo pou ou. E jan ke nou di sa, si w renmen videyo a, pataje l avèk yon lòt moun. Fè lòt moun ri. E ti sè, ti frè, e jan ke mwen di nou la, se yon fason pou m divèti m avèk pitit mwen lakay mwen. E nou fè videyo sa, nou pote ti videyo sa yo. E pa neglije, ede nou, ede nou, kòmante, pataje. Bye bye, nou renmen nou anpil. À la prochaine. Bye bye. Pou yon nouvèl videyo. Bye bye, à la prochaine. Afè pa twò di, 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 di. Bye bye. Audio Jungle.